Baby, sa w genyen? Leve, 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 leve. Woy, chita la, leve la. Sa w genyen? Pale avè m, di m sa w genyen. M pa ka pale. Sa w gen ou pa ka pale? Ou grangou? M pa ka pale. Se w ap pire vre, ou grangou? Pale, m pa ka pale. Woy, yon machin ap pase. Monchè, achte pa m. Èske w ap manje bèt la? Non, pa manje kounya, cheri. Se pa grangou grangou? Sa w gen menm? Ebyen pale avè m non, di m sa w gen. Sa w gen menm, e maten m nan deyò a, madanm nan fè lalis. Son ti dlo la pou mwen, si m gen ti dlo la. Oh, bagay sa sòti mesye. Alò e lèd. Santos, mwen ekri w lèt sa pou m fè w konnen ke mwen pral vwayaje. E manman m ap voye dèyè m. E mwen pa t gentan gen chans pou m te di w sa pèsonèl. E m ap kite kay sa lan men w. Se ou menm k ap fè tout bagay ladan l. E se ou menm k ap gen priyorite paske m gen pou m vwayaje. Bòn chans e gade kay la byen epi kay sa se pou ou l ye. Bòn chans, bòs. Sezi bagay sa yo. Mwen pwofite bwè ti chòz sa. Mwen menm dlo pa gen, sezi m ap touye m nèt. Konsa misye fè la mesye. Jan m santi m ye devan lajan m, nèg sa pa vle kite m fon goud nan lari a menm. Sèl bagay menm, sèl bagay menm, m pa elimine misye, se paske m panse m gen ti fanmi, m gen pitit. Men m ba misye dènye chans li menm. Jou m jwenn misye nan lari ankò mwen, m ap touye misye nèt menm. Sa m bliye m p ap fè misye menm, m ap touye misye nèt menm. Non monchè. Chè, bagay feblès k ap touye w non. Paske m nan lari an, chak jou m wè w nan lari. Ou kapab tout sa yo ladan l tou. Men, ou pa fin konnen. Byen manje cheri. M pral gade sa m a jwenn pou ou ankò. Cheri, se pa ri m ta ri non sa. Se pa fòt mwen, se fason w ap manje fig la. Men cheri, ou oblije pou konnen. Wè, wè dlo, menm ke ou wè m ap ri la, se pa bon ri a non, men dlo a sot nan je m. Ebyen cheri, al chache yon moun voye pou l ka mennen m lopital, paske m pa santi m byen menm. M pa santi m byen menm. Sa w fè m ou prale? Non, ok, m prale pou m ka al dèyè moun pou m voye pou m mennen m. Ebyen, m ap tann ou cheri. Pridan wi cheri. Dakò, m ap tann ou la. Dakò. Bondye, èske se mwen? Èske se mwen k ap pase mizè sa a? Men kounye a se moun k ap met ti kal fig nan bouch mwen. Bondye, m konnen ke ou fè yon pakèt moun rich. Poukisa m pa ka chita sou menm tab ansanm avèk yo? Poukisa m pa ka nan mitan tout pami moun ki santi bon yo? Pou e nan move sitiyasyon sa m ap viv? Bondye, èske non m pa ekri nan syèl la menm jan ansanm avèk non tout lòt moun ki gen mwayen yo, tout lòt moun k ap byen viv yo? Waw! M pa konn sa pou m fè ankò. M te gen yon sèl dizon ansanm avèk Santos, se pou nou rive ansanm. Pou nou fè tout bagay nou ansanm. Èske mizè m ap soufri a, èske se li menm Santos ap pase tou? Osinon ke l ap pi byen viv pase m? Paske m pa ta kwè ke si Santos konsa l pou l ka mouri. Kè m grangou la, m pa ta jwenn yon bagay manje la. Jodi a pa jou chans mwen non. Mesye, m pa konprann Sabiana menm, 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 menm. Tout pale m pale avèk Sabiana m wè l pa vle tande. Genlè son bagay li vin fè avè m paske m di la ti kokorat sa, ti grapyay sa, e pa li m bezwen nan fanmi m. On nèg tou sal ap manje nan pil fatra nan lari a, m wè se li m tande l renmen. E m di l deja se nèg a kòb mwen m bezwen, paske nou deja pa gen manman nou pa gen papa. Men m pa pral vin okipe ti kokorat mwen, se nèg a kòb m bezwen, nèg ki gen kòb, ki gen mwayen, ou konprann, ki pou vin ede nou nan fanmi an. E m wè Sabiana li menm se yon ti kokorat li renmen. M pa konn, m konn sa m genlè m ap fè a wi. M genlè ap fèmen l andedan m nèt pou l pa janm sòti. Jiska lè m jwenn yon nèg a kòb m bay li. Paske mwen m pa pral asepte ti kokorat sa menm. Nèg ti sal sa, m pa bezwen l. M pa bezwen l nan fanmi m vre. Bon poste m la, m tande yon ti mizik mwen la, m pa pede fè move san, m poste m la. Oh, kòman fè sa byen la? Sa gen la baz? Kè ap byen pase la wi men. Ou konn. Ah, chè, jan m te bezwen w la, men sa k pase? Bon pwoblèm. Ok, ok, m ka fon ti chita wi. Alèz ou non, alèz ou non, pa okipe plas la e pou nou tout li ye. Ah. Alèz ou non. M kontan sa. Sa k regle menm, kòman bagay yo? Ah, m ap swiv menm. Sa ou menm, sa ki kiyès ou ye menm? Ah, ou pa konèt mwen? Non, m pa raple m de ou non. Bon, m konn pase bò lakay ou pa t sou mwen, m panse ou konèt mwen. Pale m de ou, sa w bezwen nan men mwen? Ah, monchè, m p ap ba w manti. Ou se gason, mwen se gason. M panse ou ka konprann mwen enpe. Monchè, m wè yon bèl ti sè, men. Ah, monchè, relax, monchè. Tout bagay ap pase. Nòt sa yo pwofesè sa met sou tablo sa la mesye. Non fen ane bagay pou l ba nou bagay pou nou revize kounye a plen plen tablo a nòt. Antouka. Banm pran kèk ay mwen m pap gen pasyans m pap gen tan pou m fin kopye tout bagay sa yo non. Ah, poukisa w ap gade m konsa menm? Mwen w pa menm jan a lòt la non. Kote w ap travay ankò? Ah, ou konnen. N ap distrè nou tou piti, n ap fè ti kòb, ou konnen. Ti kòb? Ah, tou piti, tou piti, ou konprann. Moto sa e pou ou a vre? Ah, monchè, m gen yon machin tou, ou konnen. M ap fè ti vye sou moto a. Non, se pa yon pwoblèm. Se nèg konsa m ap chache pou sèl. Ah, monchè, m di m gen mwayen. Men fò ta pèmèt mwen wè sa, ou konprann? M ap jere w, m mèt poze w, m ap jere w. Ou si w ka jere m? M ap jere w. Men sèlman, m swete ke ou pale avè l pou l konprann. Alò, se pa yon biznis n ap fè, non? Se pa Non, jamè. Non. Paske mwen m toujou di w, eskize m wi, eskize m wi, m toujou di w, ou wè sè m nan, se nèg ki gen kòb pou m bay li. Mwen m pa lan ti kokorat grapya m tande l renmen nan lari ap manje nan lari a, m pa ladan l. Non, bon, ou konnen. Ou konnen lanmou an kòman l fonksyone. Paske m wè w se yon nèg ki tou fre bagay sa yo, epi gade, bèl chinese nan pye w, epi ou pa. M gen pou m sòti, m gen pou m sòti avè w. Monchè, an atandan, m ap jere yon ti bagay. Èske w konprann? Ah bon? Pa gad nan bous la non. Gade, gade, gade koulè. Kenbe sa nan men w, epi, m ap jere. E fò ta ban m nimewo telefòn ou tou. M ap ba w, men gade, ou mèt met pa w la pito. Wè, se, genlè se yon bòs ou, mèt met pa w la pito. Bon, mete pa m. Ou konprann? Atansyon, m pa gen pwoblèm avè w. M ap envite w lakay la. W ap envite m lakay ou a? Wi, m ap envite w lakay la. Ebyen, ok, m swete sa. Wi. Sa bon bagay, kote m fè la? Bon m la avèk mari m li kite m anndan pou kont mwen chita la, l chita deyò. M sa l al fè deyò? Bebe! Oh, sa w fè deyò pou kò w la? Bon, kite m chita deyò pou anndan pou kò m pou mwen m al chita deyò. Ah, se m t ap fè yon ti panse la menm. Sa se. Oh, bon m la w ap panse pou bon lòt fi? Non, e pa pou sa. Ou tou ap konprann pawòl mwen. E pa jalou m lan kite m anndan pou kò m epi w al chita deyò a. M pa renmen sa non. Non avèk. Wi bèpè, m ap jere tout bagay. Manzè sa m di l se pou l tande m. Ok, non se Dji. Ok, ah ok, pa gen pwoblèm. Sa l di m se pou l tande m, ou konprann? Pa gen pwoblèm freo. M mèt kòmanse rele w freo? Ou mèt, wa monchè, ou gen mwayen monchè, ou gen kòb. Lè w vini, vini ak yon lòt ti bagay konsa ankò. Pa fatige w, m ap jere w. Pa bliye. Ou fre freo, sa k pase w byen freo? Ou manke kite lunèt la wi. Ou bezwen lunèt freo pa den? Non, mèsi. Pa gen pwoblèm. Vini ak yon lòt ti bagay konsa ankò, lè w vini. Pa gen pwoblèm freo. M ap ba w fanm nan nèt. Ok. Monchè, m t ap kontan sanble a yon arab men. Se vre. Ou konnen, depi gen kòb, vin sou machin nan, non, bon, di vin sou machin. Pa gen pwoblèm freo. Mesye, gad kon chans mwen tonbe la. Jan m t ap chache yon nèg konsa kòb, hein? Jan m t ap chache yon nèg konsa kòb pou sè m nan. E konsa gon nèg ki pati sou mwen la, gade, men a ban m yon bèl linèt, gade. E se pa ti linèt non, mesye. Epi ban m kòb, hein? M pral lakay la, m pral pale a manzè. E mwen kokorat li te bezwen renmen. M pap kite ti kokorat sa bon sou sè m nan, vye grapya sa yo woule sè m nan nan lari a. Se nèg sa pou m jwenn. Oh, wi. Wi. Èske sa sanble avèk Amos? Yo! Sa k pase w? E pa Amos, sa w genyen? Sa k pase? A monchè, sa w genyen? Ou rekonèt mwen? Depi aprè m ap chache w m pa ka jwenn ou, sa k pase? M pa jwenn ou. W ap chèche m poukisa? Poukisa w ap chèche m nan? E pa patnè m ou ye? Ey! Bon m pa konnen w w ap chèche m. Kisa w genyen patnè m? Steve wi menn. Steve? M pa rekonèt Steve sa. M pa konnen w monchè. Kòman w fè pa konnen m nan menn? Sa k pase? M kwè w t ap al nan inivèsite. Sa k pase? Sa k regle menn? E nan inivèsite a m sot la, m sot pran yon ekip nòt la yo te kite sou tablo a la. Konsa w sot nan inivèsite, sa w ban m la, yon sandal nan pye w konsa. Ou pa wè? A monchè, di m, di m sa w genyen. Egzamen k pral rive. Egzamen k pral rive. Men pa konsa w konn ye men, sa k pase? Madanm ou di, bon, m te kwaze avèk mennaj ou la sou wout la, li di m gen nenpòt 3 jou l ap chèche l pa jwenn mwen. Sa k pase menm? E nòt m sot pran nan inivèsite a. Bon, ou pa ka di m sot nan inivèsite konsa, yon ti sandal nan pye w epi gade, non, non. Ou sanble gon pwoblèm menn. Jan m fre la men. Avanse, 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 m pa la, vini. Avanse, avanse, avanse. Jan m fre la. Kòman w fre? Avanse, avanse, ou pa t konn sa menn. Di m sa k pase, di m sa k pase. Depi lè m te sòti avè w la m pa janm wè w menn. Depi lè m te sòti ak Boya. Kòman sa k pase? Ou pa t konsa menn, ou pa t konsa. Sa k pase? Pa gen anyen k pase. E lekòl la m sòti. Kot lekòl la ye? Kot inivèsite a ye? Anba nan ti mòn sa la. Nan ti mòn. La son ravin ki anba la, pa gen inivèsite anba la. Parèt, w ap wè tablo a la, tout nòt yo sou li. M t ap eseye efase yo, m pa kapab. Mezanmi, gad yon peyi ki pa gen manje ou dwe manje nèg la non. Sa fèt manje. Ann ale papa, ann ale, ann ale, paske m pa konprann. Ann ale, ann ale, ann ale. Ki bò? Ann ale, ann al lakay, ann ale, ann ale. Ki bò n prale an? Ann al lakay, ann ale. Kite m la monchè, e la m rete, e nan zòn nan la m rete tou. Antoulèka, m ap di mennaj ou a mò pou l vin chèche w la. Ou tande? Mennaj. Respè. Respè, ok. Jezi. Gad yo. Pa manje nèg sa non, paske peyi sa. Epi ou konn ou vle vin yon bagay demen, ou gen panse, ou gen ide, ou vle pou yo manje w. Kèt mesye. Bon, antoulèka, pito seri se pa mwen. On bagay ki te rive m la, jan l pase l fè yon pase la. Monchè, nou gen bèl kay epi nou gen lajan w ap panse. A kisa w ap panse la? Bèl kay la panse, si w ka gen bèl kay ou toujou ap panse. M ta fè m di sa? Avèk yon patnè m sonje m te avè l nan ane tan pase. Bon, nou te ansanm, nou t ap pase mizè ansanm. Kounye a, m te gen yon moun m te vin rankontre. Lè sa a nou te separe. Kounye a, misye te vin pran m, li te mennen m lakay li. Kounye a, ou wè sa fò la, e gras a moun sa. Kounye a, misye vin pati, pa rantre lòt bò. Kounye a, l ap voye bagay pou mwen ki fè nou ka la. Depi lè sa, m pa janm tande pale de misye. Se sa fè m ap panse a misye. Ou gen rezon wi, men ban m di w, ou te ka al gad nan lari a si w pa wè l, paske si w te ansanm avè l li nan lari, ou sipoze al chèche l. M panse sa w di a yon reyalite. Paske se te rèv nou sa pou nou pa t janm separe de lòt. Ou konprann sa m vle di w lan? Al degaje w pou al chèche l. M panse m ap panse pou fè sa yon lè. Nenpòt lè a, men m ap panse fè sa. M panse si w ta fè sa jodi a l ap pi bon paske w pa konn nan ki pozisyon moun nan ye, kòman moun nan ap viv. Si w ta chèche l jodi a l t ap pi bon. Sa m ap fè sa, m ap fè sa cheri. Trankil, m ap fè sa. Apre sa, sa k ap fèt menm? M anfòm. Mwen vivan, mwen anfòm, mèsi. Mèsi. Mwen renmen sa wi. Mwen ti cheve ap bèl bagay sa yo. Mèsi anpil. M pral fè yon sòti cheri, m ap m pral chache l. Enben piga w rete non, epi piga w pa al lòt suite la non, mwen menm jan tou. Non, m p ap pale avè w. Men, si yo vini pou yo pale, n ap pale, ou konnen nou p ap. Kòman nou pale a? Non, nou ka pale, bon, nou pa bèbè. Ebyen, ann nou bèbè. N ap vini talè, tande. An mwen la, wi. Anben, ok.